Mes frères et sœurs, maten an nou pataje avèk ou yon tèks ke nou twouve nan Lik chapitre 10, le verset 19. La parole de Dieu déclare : Voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. E kòm tit akwochè, nou di, nou resevwa pouvwa pou anyen pa nwi nou. M pa konnen si w ka di tèt ou sa non, nan moman an. Mwen resevwa pouvwa, si w ka pèsonalize l, mwen resevwa pouvwa pou anyen pa nwi m. Kèlkeswa kote w ye, m ta renmen w repete pawòl sa ankò. Mwen resevwa pouvwa pou anyen pa nwi m. Oh my God, ou se yon privilejye, hein? An bon, ou resevwa pouvwa pou anyen pa nwi w? Ou se yon moun espesyal. Donk, sa vle di ke si gen yon bagay k ap nwi w, se yon chans ou ba li. Donk, si gen yon bagay k ap nwi w, se yon pèmisyon ba li, pa vre? Wi, paske ou di ke ou resevwa pouvwa pou anyen pa nwi w. E si sa se pa t yon demann ou te fè, se pa yon bagay ou t al solisite, men se yon favè yo fè w, se yon don yo fè w. La parole de Dieu, c'est le Seigneur Jésus-Christ li menm k ap pale la, ki di, Hey, voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions. Le pouvoir de l'ennemi, li aji comme le pouvoir du serpent. La puissance de l'ennemi, li aji comme la puissance des scorpions. Et première chose à savoir pour le serpent, c'est que c'est la ruse. La parole de Dieu déclare que le serpent était le plus rusé de tous les animaux des champs que l'Éternel Dieu avait fait. Il dit à la femme. Le serpent, li aji pa ruse, li eseye fè nou kwè yon bagay ki pa sa. Ènmi an, li eseye jwe nan sistèm panse nou. Zam li, se eseye fè nou doute de pawòl Bondye. Zam li, se eseye fè n ap reflechi pou n ap mande èske se vre. Zam li, se eseye fè nou di, a, m ap tonbe la. Zam li, se eseye fè nou di, a, mwen malad, a, men sa k pral rive, a, men ki malè, a, men ki aksidan. Estrateji ènmi an, se rive retire nan lespri nou pwa pawòl Bondye a. Paske l konnen si nou rive doute nan kè nou, si nou rive redui nan pwisans konpreyansyon nou, nan dimansyon, nan otè lafwa nou, si nou rive redui l, ebyen gen des avantaj nou p ap ka jwi, paske la parole de Dieu pral deklare, tout est possible à Dieu, et ensuite li pral di, tout est possible à celui qui croit. Tout est possible à Dieu, mais aussi tout est possible à celui qui croit. Donk, paske Bondye ka fè tout bagay, pa vle di ou menm ki nan Bondye, w ap jwi tout bagay nan Bondye. Paske pou ke w rive jwi tout bagay nan Bondye, il faut ke w kwè Bondye. Donk, se tout est possible à Dieu et ensuite à celui qui croit. Dieu rele w pou kwè. Paske le pouvoir de marcher sur les serpents, se reponn riz ènmi an. Se reponn estrateji l lan pou di, hey, non. Sa w di an la, se manti l ye. Sa pa ka rive. Paske Kris te mouri. Paske blese Jezi yo, yo geri. Paske mwen nan yon nouvèl alyans. Paske mwen anndan Kris, e pa vi m ankò k ap viv, se Kris k ap viv nan mwen. Ou manti, paske mwen son sen, mwen son chwa, mwen son chwazi pa triyaj depi avan la fondasyon di mond. Poukisa? Paske lavi m kache avèk Dye, an Kris, avèk Dye. Lòske ènmi an, li simen grenn dout yo nan lespri w, ou sipoze konnen kòman pou w reyaji. Nou resevwa pouvwa pou n mache sur les serpents. N ap gen tan pou n pran skòpyon an. E answit li di, et sur toute la puissance de l'ennemi. Et sur toute la puissance de l'ennemi. Kèlkeswa tip dènmi an, kèlkeswa non ènmi an, nan kèlkeswa domèn li lanse atak li an, nou resevwa pouvwa pou n mache sou li. Nou resevwa pouvwa pou n domine. Nou resevwa pouvwa pou n mache sou kèlkeswa non demon an. Nou resevwa pouvwa pou nou kontwole. Nou resevwa pouvwa pou ke nou mache sur, se domine, se metrize. Mache sur, se asijeti. Nou resevwa pouvwa pou n mache sur tout la puissance de l'ennemi. Moun ki di sa a te di tou, tout pouvoir m'a été donné dans les cieux et sur la terre. Mes frères et sœurs, oh my God, nou resevwa le pouvoir pou n mache sur toute la puissance de l'ennemi. Nou resevwa le pouvoir pou n mache sur toute la puissance de l'ennemi afin ke anyen pa nwi nou. Le Seigneur Jésus te gen yon garanti. Le Seigneur Jésus santi l chita kounye a puiske li ba nou pouvwa sa. W ap wè byen li di, ok, mwen ba nou pouvwa pou n mache sou sèpan ak skòpyon ak sou tout pwisans ènmi an. Epi li pral fè konklizyon an pou kont li, li di, et rien ne pourra vous nuire. Kèlkeswa eleman ki kanpe sou wout ou kòm yon nwizans, se paske w vle. Oh my God. Kèlkeswa eleman ki kanpe sou wout ou kòm yon nwizans, se paske w ba l posiblite. Kèlkeswa eleman ki kanpe sou wout ou kòm yon nwizans, se paske w ba l aksè. Kèlkeswa eleman ki kanpe sou wout ou kòm yon nwizans, se paske w pèmèt li fè sa. Men nan tout lòt ka, li pa kapab. Paske ou resevwa pouvwa. E sa, ou sipoze kanpe devan Bondye avè l, nan mitan difikilte yo, nan mitan konfizyon yo, nan mitan atak yo, nan mitan maladi yo, nan mitan pwoblèm yo, nan mitan soufrans yo, nan mitan bagay k ap nwi w yo, ou sipoze pran direksyon lakwa pou di, Hey, Senyè, èske w sonje yon pawòl ou te di pandan w t ap mache ak disip yo nan Lik 10, 19? Senyè, èske w sonje w di ou ba nou pouvwa pou n mache sou skòpyon ak sou sèpan, anyen pa dwe nwi nou? Ebyen, jodi a la, m pwostène, m leve men m anlè, men sa k ap nwi m nan, mwen rele l an jijman, mwen kondane l, mwen fè disparèt li dans le nom de Jésus. Mes frères et sœurs, nou sipoze itilize kapasite, nou sipoze itilize le pouvoir, pouvwa sa ke le Seigneur li ban nou. Le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi. Poukisa gen tout bagay sa yo k ap nwi nou? Poukisa gen tout bagay sa yo ki kanpe anfas nou, ki kanpe an opozisyon avèk akonplisman du règne de Dieu nan vi nou, ki kanpe an opozisyon avèk lakonplisman du règne de Dieu nan kè nou? Why? Poukisa? Kote sa yo soti? Mes frères et sœurs, maten an, nou sipoze rive yon kote pou n di, hey, men bagay sa k ap nwi m nan la, mwen resevwa pouvwa. E ou dwe pale sa nan tèt ou, jiskaske anndan w vin aksepte ke, ok, mwen gen yon pouvwa. Sèvo w dwe pliye avèk dout li yo. Sèvo w dwe, tout dout ki nan sèvo w yo, dout ki nan lespri w yo, yo sipoze disparèt. Pou anndan w konnen mwen resevwa pouvwa pou m mache sur les serpents, sur les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra me nuire. Mes frères et sœurs, anyen pa sipoze brinding nou, anyen pa sipoze nwi nou. Se poutèt sa nou sipoze viv san enkyetid, ke plizyè fwa la parole de Dieu déclare, ne vous inquiétez de rien. Kont atak ènmi an, contre les vicissitudes de la vie, contre les réalités de la vie, nou pa sipoze twouble, nou pa sipoze pè, nou pa sipoze santi n nwi. Kèlkeswa bagay ki sou wout nou ki fè n santi n nwi, nou resevwa pouvwa pou n demantle l. Alò, aswè a, nou pral priye ansanm. Maten an, dis-je, nou pral priye ansanm, kèlkeswa kote w ye e kèlkeswa eleman de nwizans ki te nan vi w, nou pral atake l dans le nom de Jésus. Ou menm ki gen yon but de prière devan Bondye, ou menm k ap chèche Bondye, dispoze w, pran enstan sa yo, nou pral rantre dans la prière kounye a menm, pou n al di Bondye, au nom de Jésus, men tèl eleman ki kanpe sou wout mwen kòm yon nwizans, mwen rele l an jijman, mwen kondane l, se pou l disparèt. Mwen atake l avèk vyolans, mwen frape l, mwen blese l, mwen detwi l, mwen rache l, se pou l disparèt, se pou sante w retabli, se pou lapè enteryè w retabli, se pou tout domèn nan vi w stab, kèlkeswa dimansyon k ap atake, kèlkeswa aspè nan vi w, nou frape l, nou rann li anatèm, nou redui l a lenpwisans, dans le nom de Jésus. Pran pozisyon, pran pozisyon, n ap rantre kounye a an priyè dans le nom de Jésus. Alelouya. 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 Seigneur, au nom de Jésus, nan lè sa nou apwoche devan twòn de gras ou, ou menm ki se Bondye, le Dieu immuable, le Dieu transcendant, immanent, le Dieu qui ne change pas, le Dieu qui ne faillit pas. Bondye ki pa konn abandone pitit li lòske yo kwè nan li. Bondye ki kenbe tout pwomès li, malgre tout jan bagay yo te ka vire, men pwomès li, li menm, li p ap janm chanje l. La parole de Dieu pral di, le monde, le ciel et la terre passeront, mais mes paroles ne passeront jamais. Le monde gen pou disparèt, men pawòl Bondye a, li p ap janm disparèt. Ebyen, Senyè Dye, maten an, se sou baz pawòl ou nou apwoche devan twòn de gras ou. Nou li nan Lik 10, vèsè 19, ke ou ba nou pouvwa pou nou mache sur les serpents et les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi et rien ne pourra vous nuire. Nou reyalize, Senyè Dye, gen anpil nan pitit ou yo ki poko patisipan, ki poko yon moun k ap eksperimante tèks sa a. Ebyen, maten an, nou vin rantre avèk yo nan priyè pou nou vin rann yo des participants. Nou vin entèsede avèk yon lespri k ap soufri, avèk yon lespri ki gen pwoblèm, paske pitit ou yo genyen des fòs, des ennemis k ap nwi yo. Paske pitit ou yo, sitwayen wayòm nan, konsitwayen sen yo, yo genyen de demon, de maladi, de sentòm de maladi ki kenbe yo an kaptivite. Nou vin priye, Senyè Pè, pou n reklame yon liberasyon. Nou vin priye, Senyè Pè, pou n reklame yon touche, yon touche espesyal, yon touche ekstraòdinè de kèlkeswa difikilte ke yo t ap travèse, dans le nom de Jésus. Maten an, Senyè Dye, nou vin priye, amèn, pou la sè Esna Martin. Dans le nom de Jésus, nou mande se pou bòn men w lan. Ke bòn men w lan repoze sou lavi l. Ke bòn men w lan repoze sou lavi l. Oh, amèn, kèlkeswa kote l ye. Dans le nom de Jésus, ke bòn men w lan, que la main puissante de Dieu, ke l repoze sou lavi l. E m deklare kèlkeswa eleman ki te kanpe sou wout li kòm yon nwizans, se pou latè louvri pou l vale l dans le nom de Jésus. Kèlkeswa eleman ki te kanpe sou wout li pou nwi l, m pa konnen ki eleman, m pa konnen kisa, m pa konnen kisa, m pa konnen si gon bagay, ki orijin, ki sous, m pa konn sa k pase, men m leve vwa m pou li maten an, dans le nom de Jésus. M deklare kèlkeswa sa k te kanpe sou wout li kòm yon nwizans, nou rele l an jijman, se pou l disparèt kounye a. Que la puissance, la puissance qui a ressuscité Jésus d'entre les morts, la puissance ki fè Jezikri pral di ô mort, où est ta victoire, où est ton aiguillon? M deklare se pou l rive nan lavi sè Isna, se pou l defann koz li, se pou l defann koz li, se pou, amèn wi, se pou pwisans sa pale pou lavi w, se pou l pale pou destine w, se pou l pale pou sante w, se pou l pale pou, amèn wi, se pou l pale pou ane w yo, se pou l pale pou kominote w, se pou l pale pou pitit ou yo. E m deklare ke menm pwisans sa, ke l pale, amèn, pou la sè Ketia Martin, dans le nom de Jésus-Christ, m deklare se pou sante l retabli kòrèkteman, se pou tout manm li yo fonksyone kòrèkteman. M mande que la puissance de Dieu agit, que la puissance de Dieu agit pou li, que la puissance de Dieu agit pour la famille Martin. Maten an, Senyè Pè, nou leve vwa nou, kèlkeswa eleman ènmi an te simen nan fanmi sa, nan lavi manman, nan lavi pitit, kèlkeswa dimansyon datak ki te egziste, dans le nom de Jésus, nou rantre dans le spirituel, nou. Nou vin defè tout sa k te fèt. Nou vin siprime tout sa k te di. Nou vin fè disparèt tout pwen de kontak ki te genyen, tout deklik ki te genyen. Dans le nom de Jésus, que la puissance de Dieu rentre en mouvement, que la puissance de Dieu entre à l'œuvre, que la puissance de Dieu défende koz yo, que la puissance de Dieu défende koz yo. Dans le nom de Jésus, que la bonne main de l'Éternel, se pou l repoze, se pou l repoze, se pou l repoze, amen. Se pou la bonne main de l'Éternel repoze sou, amen, fanmi sa, e se pou yo eksperimante la faveur de l'Éternel. Se pou la bonne main de l'Éternel repoze sou fanmi sa, se pou yo eksperimante la faveur de Dieu, se pou yo eksperimante la faveur de Dieu. Dans le nom de Jésus, nou leve vwa nou maten an, Seigneur Dieu, pour la famille, amen, Saint-Victor. Nou leve vwa nou patikilyèman pou le frère Alexandre François. Seigneur Dieu, ènmi an fè yon semans nan li ki nwi lespri l, ènmi an fè yon semans nan li ki nwi lisidite l, e semans ke ènmi an fè nan li an, li nwi manman l, li nwi fanmi l yo, paske e pa konsa l te kreye pou l ye, paske nou konsyan ke se pa lavi predestine a, e pa konsa w te predestine l pou l ye. Gen yon li menm ki nan panse w, gen yon li menm, Seigneur Dieu, ki nan lespri w, ebyen, Père Tout-Puissant, amen, wi, nou konprann ke lavi l sipoze alinye avèk pèsonaj egzak ke w te kreye l pou l ye a, avèk pèsòn egzak ke w te kreye l pou l ye a, dans le nom de Jésus. Maten an, nou vin kriye pou alinyeman, ke tout semans ènmi an ki te nan lespri l, se pou yo disparèt. Tout ankodaj espirityèl ki te nan vi l, oh, rakata aleya, adabadabashata, se pou yo disparèt dans le nom de Jésus. Se pou yo disparèt dans le nom de Jésus. E deklare, se pou Alexandre François retounen nan eta nòmal li. Se pou Alexandre François retounen nan eta nòmal li. E kèlkeswa sa anndan l te manke, ki rann li nan eta l ye a, se pou twòn nan, se pou syèl la louvri sou lavi l. Se pou yo rantre nan vi l. Se pou yo rantre nan vi l. Dans le nom de Jésus-Christ, nou kriye maten an pou Alexandre François. Se pou vrè Alexandre François. Se pou l re, amen, manifeste. Se pou fo li menm nan disparèt. Se pou fo li menm nan disparèt. Fo li menm ke ènmi an kreye a, se pou l disparèt. Ke vrè li menm ki nan Bondye a, se pou vrè li menm ki nan Bondye a, li manifeste. Se pou vrè li menm ki nan Bondye a, li manifeste. Se pou vrè li menm ki nan Bondye a, li manifeste. Se pou vrè li menm ki nan Bondye a, li manifeste. Se pou vrè li menm ki nan Bondye a, se pou l manifeste. Se pou vrè li menm ki egziste anndan Bondye a, se pou l manifeste dans le nom de Jésus-Christ. Oh, amen. Kèlkeswa, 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 kèlkeswa dimansyon ènmi an li t ap aji nan vi l, kèlkeswa dimansyon, kèlkeswa nivo ènmi an t ap aji nan vi l, nou vin deklare li anatèm, nou vin deklare zèv ènmi an li anatèm, nou vin deklare zèv ènmi an li san zefè, li san pwisans, dans le nom de Jésus. Ke lespri jenòm sa stab nan kò l, ke vrè li menm ki egziste nan panse Bondye a, ke l parèt nan kò l avèk tout lisidite l, avèk tout bon sans li, pou l pran destine l an men e deklare avni l bèl. Se pou l gon avni gloriye, se pou l gon destine gloriyez, se pou avni l gloriye, se pou lavi l tounen yon sous de temwanyaj pou tout, amen, wi, pou tout jèn ki nan laj li. Se pou lavi l tounen yon sous de temwanyaj dans le nom de Jésus-Christ. E nan lè sa, Seigneur Dieu, nou leve vwa nou, amen, pou la sè Lunia Toussaint. Ou konnen difikilte ke l ap travèse yo, ou konnen moman ke l ap travèse yo.